kòman nou ye? Welcome back! Non pa m se Abigail Sincere e m vrèman kontan pou m la avèk ou jodi a. Jan w ka wè l nan tit videyo a, jodi a nou pral montre w kòman pou priye. So m fè yon videyo de kòman pou nou priye deja, so sa prale m mèt di part 2 de kòman pou nou priye. So lè w fin gad videyo sa, mwen pral ankouraje w pou al gade part 1 an. Nan videyo sa m pale de lè w ap priye, kòmsi gen de bagay ki pa ka manke nan priyè w. Nan kit w ap fè priyè a nan maten, kit w ap fè priyè a nan aswè, a midi, gen de bagay kle ki pa ka manke nan priyè a. So, li trè enteresan. Se youn nan premye videyo m yo. So, lè w fin gad videyo sa, tanpri, fè m favè sa, al gade, e m si e sèten gen anpil bagay ke w ap aprann. So, kòman pou nou priye? Premyèman, kisa ki priye? Kisa ki lapriyè? Kisa ki priye? Priye, se yon konvèsasyon, ok? Se yon konvèsasyon avèk Bondye. So, lè w ap priye, w ap pale ak Bondye, ok? So, se sa ki priye. So, kòman pou nou priye? Premye pwen m gen pou nou jodi a, se lè n ap priye, fòk nou clean. Lè n ap priye, fòk nou pwòp. M konnen sa ka yon ti jan etone kèk moun, ki ap di, kòmsi sa se yon bagay ki vrèman lojik, lè w ap, kòmsi ou sipoze pwòp, men e pa tout moun ki fè l. Imajine nou, m di nou priye se pale ak Bondye, se yon konvèsasyon ak Bondye. Ann di si w ap pale avèk yon zanmi, si w pral pale si w pral kay yon zanmi, ok, ou pral pale yon zanmi, li ta enpòtan pou ta bwose bouch ou, pou benyen anvan, right? So, si w ap pale a prezidan, w ap benyen, w ap met pafen, w ap byen bèl, right? Pou al pale a prezidan sa. So, se menm jan tou, Bondye se Bondye, e li k mèt tè a ak syèl, e li k kreye linivè. So, li enpòtan, si nou pral kote pou pral priye, pou nou pwòp. Ok, so vèsè pou sa se Matye 6, vèsè 17 et 18. Matye 6, vèsè 17 et 18 di konsa, m ap li pou nou. Mais quand tu jeûnes, parfume ta tête et lave ton visage, afin de ne pas montrer aux hommes que tu jeûnes, mais à ton Père qui est là dans le lieu secret. Et ton Père qui voit dans le secret te le rendra. Ok, sa se Matye 6, vèsè 17 a 18. So nou rekonèt ke nan tan lontan, nan tan jwif yo, lè n ap priye, n ap jene, nou toujou pran sak, yo woule atè, etsetera. Just yon fason pou yo imilye tèt yo, pou Bondye ka fè yo gras. But, aprè lè Jezi vini, tout sa yo chanje. So Matye 6, vèsè 17 a 18 di nou ke, Mais quand tu jeûnes, parfume ta tête et lave ton visage, afin de ne pas montrer aux hommes que tu jeûnes, mais à ton Père qui est là dans le lieu secret, et ton Père qui voit dans le lieu secret te le rendra. So, basically, vèsè la di nou ke lè n ap priye, lave figi nou, pafime kò nou. Ou konprann sa m vle di w la, pa montre moun n ap priye, kòmsi priye, kòmsi nou pa bezwen kòmsi sal kò nou pou montre moun n ap priye, men, paske Bondye li menm, li konnen ke n ap priye, ok? So, se nan kontèks sa ke sa Jezi ap pale la. So, lè w ap pale a Bondye, se pa a nenpòt moun w ap pale, ok? So, lè, menm jan tou si w pral pale a prezidan, ann di si w resevwa yon lèt, yon envitasyon pou w al pale avèk prezidan oubyen, m pa konnen, yon moun kèlkonk ki nan wo nivo, m si e sèten anvan w ale, w ap benyen, w ap met pafen, pi bèl rad la li w ap mete, pi bèl soulye li w ap mete, paske w rekonèt, a, m pa pral pale a nenpòt kèl moun. Moun m pral pale a, se mwen di se yon gwo zotobre ke l ye. So, se menm jan an tou, lè n ap priye, so se avèk Bondye, Bondye, e ke Bondye pi gwo zotobre ke prezidan oubyen nenpòt moun ke, ki gen valè nan zye pa w. Ok, so li enpòtan tou pou nou fè menm bagay la. Semèn pase a, youn nan zanmi, m mèt di yon zanmi yon fanmi m, te fè yon revelasyon kote li te wè ke Bondye t ap, Bondye di li tande priyè nou yo, but sa l repwoche nou se ke nou pa pwòp. Nou pa pwòp lè n ap priye. Li di ke lè nou pral legliz, lè anvan kowonaviris, tout moun al legliz, yo ale byen pwòp, ou konprann, yo penyen tèt yo, yo bèl, men pandan y ap priye lakay yo, yo pa pwòp ditou, yo pa benyen, zèl sapat nan pye yo, etsetera. So, Bondye te fè zanmi fanmi m nan repwòch. So sa vle di ke pou nou, lè n ap priye, fòk nou pwòp. Piga nou jis di, ah, lakay la m ye, ou pa bwose dan w, non. Si w t ap pale ak prezidan, ou t ap bwose dan w anvan w pale avè l. So, menm jan tou, bwose dan w anvan w pale ak Bondye. So, premye pwen pou jodi a, se ke lè w ap priye, fòk ou pwòp. Vèsè de baz se Matye 6, vèsè 17, but Matye 6, vèsè 17 e 18, just pou ka gen kontèks la, but vrèman, kòmsi m di, tèks dò la se Matye 6, vèsè 17 ki se di, lè w ap priye, pafime tèt ou epi lave vizaj ou, benyen, eksetera, mete w pwòp. Dezyèm pwen pou jodi a se lè w ap priye piga ou monotòn. Kisa m vle di pa monotòn? Ou di menm bagay la chak jou. Priye se yon konvèsasyon. M ap pale avèk yon moun. So m pa ka ap di moun nan menm bagay la chak jou. Imajine w si w gen yon zanmi epi zanmi an vin kote w chak jou l di w menm bagay la egzakteman menm bagay la. No. Kòmsi kounye a li pa yon konvèsasyon ankò. So se priye ebyen se pale w ap pale so li pa ka monotòn. E gen de moun lè y ap priye, pa egzanp, yo renmen kòmanse pa, Oh Seyè m mande w padon pou sa m fè. Etc. Epi yo gen moun yo di, oh Seyè Dye m mande w padon paske m peche an machan, an palan. What is this? Ou peche an machan, dan an palan. E yo di sa chak jou, chak jou, chak jou, chak jou. So li ta enpòtan anvan w priye, ok, ann di si w ap priye chak swa, anvan w dòmi priye, pa just rete di, oh Seyè m mande w padon paske m peche an machan, manjan, dòman, palan. No. Men kòmsi, men di fè yon envantè nan pwòp vi w pandan jounen an pou wè kisa w te fè ki pa fè Bondye plezi. Nou konnen kisa ki pa fè Bondye plezi. Ya m ka konprann dèfwa, dèfwa nou ka fè yon bagay, nou menm rann kont nou menm si li pa fè Bondye plezi. Men gen de bagay li klè ke li pa fè Bondye plezi. So li enpòtan pou lè n ap priye pou nou pa di oh, oh Seyè m peche an manjan, dòman, palan, but pou nou actually ka gen kouraj pou nou di Seyè Dye m mande w padon paske m te bay manti jodi a. So li enpòtan pou nou fè envantè pou nou wè kisa ke nou te fè pandan jounen an pou nou mande Bondye padon pou li. Pa egzanp, tripotay, jalouzi, ou konprann sa m di la, kalomni. Tout bagay sa yo, ou konprann, enkredilite, jalouzi, ògèy, manti. Tout bagay sa yo se peche yo ye. E nan yon jounen, ou ka fè prèske tout oubyen kèlke ladan l, menm si ou pa ta fè youn, menm si ou pa ta nan ògèy, ou pa nan jalouzi, but manti a, se yon bagay, kòmsi m wè se manti ki, e manti se youn nan peche ki pi, m ka di easy pou moun fè, e li tèlman easy, moun fè l san yo pa rann kont, oubyen yo fè l, yo rann kont wi, but yo vin pran l pa anyen, tandiske se yon peche ke l ye. Imajine yon moun rele w epi ou pa t vle pran apèl la, ou pa t sou pale eksetera. Epi lè w rele w di, oh m pa t wè apèl la, tandiske w te wè apèl la. So e peche l ye. So pa al di lè w ap priye nan aswè oubyen whenever w ap priye pou di, oh Seyè m peche nan mwen palan. But ka di, bon Seyè m mande w padon paske m te bay tèl moun manti jodi a. M te wè apèl la, m di m pa t wè l. Ok? Fòk gen kouraj pou mande Bondye padon. Nou ki kretyen nou pa ka priye menm jan ak moun ki payen. Fòk nou ka gen kouraj, fòk nou ka, mwen di, fè yon envantè nan pwòp lavi w nan jounen an pou wè kisa w fè k pa t fè Bondye plezi, epi pou ka mande Bondye padon pou li. E si kòmsi ou pa ta vrèman wè kisa w te fè pandan jounen an k pa t fè Bondye plezi, gade pou wè, mande Bondye pou l ouvè, mande Bondye pou l ouvè zye w espirityèl ou pou w ka wè kisa m te fè ki pa t fè Bondye plezi. Paske gen de bagay nou fè ki pa fè Bondye plezi, li pa nesesèman kòmsi make nan Bib la, but depandaman de ki relasyon ou genyen ak Bondye, gen de seri de bagay ke w ka fè ki ka pa fè Bondye plezi. Egzanp, mizik, mizik modèn. Ok, so nan Bib la, li pa di pa tande mizik modèn or nothing like that. So, nan Bib la, si w ap li nan Bib la, mizik modèn pa yon peche. But, mwen menm, kòmsi relasyon pa m pèsonèl ke m gen ak Bondye, mwen konnen ke l pa fè Bondye plezi lè m tande mizik modèn. So, ou konprann, sa se mwen menm, sa se kòmsi mwen menm pèsonèlman. So, ou menm, li ka yon lòt bagay ke Bondye pa vle w fè, e kòmsi lè w fè l, ou konnen ke li peche, so fò w ale pou mande Bondye padon pou sa w te fè a. Pa jis di, oh Seyè, m peche an manjan, dòman, palan. Ok? Kòman pou nou priye? Premyèman, lè n ap priye, fòk nou make sure ke nou pwòp. Ok? Fizikman, fòk nou pwòp. Ok? Kote n ap priye a, again, fòk li pwòp. Benyen w, bwose dan w, mete deodoran, krèm, pafen. Ok? Menm jan Matye 6 vèsè 17 di a, lave vizaj ou, epi pafime tèt ou. Dezyèm pwen, kòman pou nou priye, ki se fòk nou pa monotòn. Yon ap pede di Seyè m peche an dòman pandan, oubyen ou di menm bagay yo. Si w priye nan maten, ou di menm bagay la. A midi ou di menm bagay la. Aswè ou di menm bagay la, non. Then li pa yon konvèsasyon ankò. Kounye a se yon leson w ap resite. So, li fòk ou make sure ke se pale w ap pale ak Bondye. So, se tout sa m te pote pou jodi a. Pa bliye, si w renmen videyo sa, like li, pataje l avèk fanmi w, zanmi w. Gade part 1 de kòman pou nou priye a tou anvan w ale. Epi, pa bliye pou subscribe. M renmen nou anpil, rete avèk lapè Bondye.